Guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Avan tou, m ap bese m byen ba pou m mande nou padon, m mande nou anpil ekskiz paske nou gen anpil tan nou pa janm tande m, nou pa janm wè m. Anplis, nou toujou rete aktif ansanm avè m, m renmen sa, sa vrèman fè m plezi. Moun k ap bay dezòd la, se mwen li ye. M ekskize m anpil, mete m byen ba, chapo ba pou nou, pou m mande nou padon. Ok, so nou retounen pi rèd, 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 rèd kon bagay lyon. Jan bagay lyon, èske m konn wè bagay lyon? Ok, ann vanse. M ap retounen a zewo zewo ansanm avè nou. M pa bezwen konnen si ou menm si w se yon pwofesyonèl, si ou menm ou deja monetize, si ou menm ou deja ap fè koze, sof ke m ap retounen a zewo. Ok, san pèdi tan guys, nou deja konnen Social Media Globe pa gen anyen l pa ka ede w. Men m pral fokis sou 3 bagay sèlman. Èske w dakò? Ok. M pral fokis sou 3 bagay sèlman ki se YouTube, Facebook, TikTok. 3 bagay sa yo m pral fokis sou yo. Sa pa vle di m pap pase pran lòt bagay non, men 3 bagay sa yo se yo menm ki pral priyorite pou mwen. Jan m di nou an se a zewo m ap kòmanse. Pou YouTube, ou konnen kisa ou bezwen pou monetize. 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj. Depi w gen bagay sa a, w ap aplike, w ap bezwen yon AdSense pou aplike, ou di mwens w ap tou kreye yon AdSense lè w prè pou w kapab aplike. Apre sa, w ap jis tann review YouTube, swa YouTube reponn ou pozitif, swa li reponn ou negatif. Si l reponn ou pozitif, w ap kòmanse fè videyo, epi w ap poste, w ap fè kòb. Plis view, plis kòb. Ok, sa se pou YouTube. Ann ale pou Facebook. Pou Facebook lan, ou deja konnen, lontan li te gen yon kantite abòne pou genyen, epi yon kantite views pou genyen. Men kounye a, li pa konsa. Li pa konsa. Pou Facebook li menm, gen monetizasyon pou etwal, gen lòt bagay, men monetizasyon ki pi enpòtan an, li rele content monetization. Se sa ki pi enpòtan. Content monetization. M pa konnen si se konsa yo di l an kreyòl. Monetizasyon de kontni. M pa konnen. Men se pati sa ki pi enpòtan. Konn poukisa? Paske se li menm, w ap fè kòb ansanm avèk Reels, w ap fè kòb ansanm avèk foto, w ap fè kòb ansanm avèk story, w ap fè kòb ansanm avèk tèks, menm yon ti bagay ou ekri, ou poste sou paj Facebook ou, depi ou te monetize pou content monetizasyon, depi l ap fè angajman, l ap fè like, l ap fè comment, yow, w ap fè kòb ansanm avè l. Se monetizasyon sa ki pi enpòtan e se li menm tout moun ap chèche. Ou konprann? Li pa gen yon kantite de followers, yon kantite views pou gen. Facebook bay monetizasyon sa sou envitasyon. Ok, so, n ap vini sou chak detay. Men avan tou, m di nou sou kisa m ap fokis, YouTube, Facebook, epi TikTok. TikTok li menm, gen plizyè sòt de monetizasyon tou. Monetizasyon ki pi enpòtan pou TikTok lan, n ap vini ansanm avè l pou ou, se lè w ap vann sou TikTok. Gen plizyè fason ou kapab vann sou TikTok, men sa k pi enpòtan se lè w ap vann sou TikTok. Dayè, TikTok vrèman pa peye pou views. Tout enpòtan, chak dola konte wi. So, sa se detay yo. N ap detaye chak grenn platfòm pou ou, epi si w gen kesyon, kòmanse poze yo depi kounye a nan videyo sa. Epi pwochèn videyo, si n ap pale de YouTube, n ap reponn tout kòmantè YouTube yo. Si n ap pale de Facebook, n ap reponn tout kòmantè Facebook yo. Si n ap pale de TikTok, n ap reponn tout kòmantè TikTok yo. So, m renmen nou anpil guys. M ta vle, m t ap renmen, m t ap kontan pou m wè chak grenn moun k ap fè yon ti bagay sou nèt la. Paske sa p ap soti an, sa p ap retire anyen sou mwen si nou chak n ap fè yon ti bagay sou entènèt la. Sa p ap retire anyen pou mwen. M ap kontan anpil. So, ann rete fokis, ann motive ansanm, ann pataje konesans ansanm avè m tou, paske m pa fin konnen. Si w konn yon bagay, pataje l ansanm avè m, epi lòt moun ki sou paj lan, y ap wè sa tou, y ap aprann tou. Ok? So, n ap rete konekte guys, m renmen nou anpil. Like videyo an, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, epi kòmante, ban m love lan, epi n ap pataje konesans ansanm. Ok? So, se te yon plezi pou mwen, nou konn sa l ye deja, Social Media Globe toujou rete bawon rezo a. Nou pral ba w bagay, nou pral met bagay nan men w, nou pral lave zye w, nou pral ouvri zye w. Ok? So, n ap rete konekte, n ap wè pou yon pwochèn videyo. Bye bye.